Èske tranzisyon bezwen premye minis? Kòman? Èske tranzisyon bezwen premye minis? Si w konsidere gagòt 3 dènye premye minis yo fè la, Ariel Henry, Garry Conille, plis. E bon, ou pral di peyi an, ou konnen pozisyon m wi. Ou pral di peyi an pa bezwen premye minis ditou. E ou toujou di l, se pozisyon w. Men m pa dakò avè w. Men m pa pral di okenn ide arete. Non, m ap pale nan, men nan tranzisyon an la Magalie. Premye minis yo se tèt chaje wi. Ou di politikman, m pral ba w ki pwoblèm ki gen. Ou wè blan an se yon grenn bagay li vle. Elimine, elimine o maksimòm les interlocuteurs. Si l te ka gon grenn moun, si bon si l te ka gen François Duvalier jodi a, li t ap kontan. Konsa l gon sèl moun l ap pale, ou gon parleman, se yon parleman japwouv, ou gen bagay, se sa l vle menm. Li pa vle pakèt pouvwa sa yo, paske li te gen min pou l te vin eksplwate, ou gon parleman ki fon, ki pran yon rezolisyon e ki pa otorize kontra. Li pa vle sa ankò. Li pa vle sa ankò. Donk, lè kounye la, li vle, ou wè a ki konstitisyon moun sa yo te parèt la, ke yo kouri antre, men ki te aniyile pouvwa parlemantè la, ki aniyile, ki retire premye minis. Bon, yon peyi, yon prezidan mouri nan chanm li, asasinen l, li pa mouri non, li asasinen l nan chanm li. 5 mwa aprè, 5 an aprè, pa menm gen yon klarifikasyon de sa k pase a. Kounye a w pral pran palè nasyonal, ou mete yon prezidan e vis prezidan. Se ouvè w ouvè la seri dè asasina wi, vis prezidan k ap maniganse asasinen prezidan pou yo pran plas la. Ou ouvè l, kilti politik lan pako la. Pwoblèm nan e pa parleman li ye. Pwoblèm nan se lè pati politik. Lè pati politik ki pa òganize yo, kouman w vle yon peyi gen plis ke 400 pati politik rekoni, ou pral nan yon eleksyon. Li gen plis ke 1000 wi, ou di 400. Ou pral nan yon eleksyon e pandan tranzisyon an se pa de twa pati politik, yè m ap di w yon pati ki rele Les Noirs pour la Liberté. Ou konprann, yon dam nan lòt ekip la ki ekri l. Se mwen ki pou di w kantite moun k ap ekri m ki fèk fè pati politik, ki bezwen pale, m pa okipe yo. Ki bezwen vin pase nan emisyon lan. Ok, ou di. Donk pwoblèm nan se lè pati politik ki pa òganize, ki pa chita vrèman, ki pa gen yon relasyon òganik ak popilasyon an, ki fè w gon chanm ki genyen yon grenn depite la, yon grenn bagay, epi se prezidan an ki vini a lajan ki kreye majorite l. Donk, lè n pran pwoblèm yo, Fò n pran maladi a. Fò n pran maladi a. Si kounye an se Tylenol w ap bay lafyèv la ou di, ou di se premye minis ki pwoblèm. Non, paske nou gen kanmenm yon peryòd ki te gen yon premye minis avèk yon prezidan. E Latortue pa te pran sou pouvwa prezidan an non. Evidaman ka gen yon reyekilibraj ki fèt, etsetera. Men lè Latortue te yon premye minis k ap aji, tout moun konprann prezidan Boniface Alexandre se te yon popetwèl? Absoliman pa! Se te yon moun ki te gen karaktè ki fè w tounen sou de desizyon, ki fè premye minis lan retounen sou de desizyon si l panse ke, atansyon, sa anpyete sou pouvwa de la prezidans. Men kijan yo ka fonksyone? Pa gen yon jou ke Latortue pa fè inèdtan nan palè avèk prezidan an pou amonize sa ke yo gen pou yo fè a. Enben, on gwo revelasyon ou fè la, wi. Pa gon jou, chak jou yo chita ansanm. Tout moun te konnen Boniface te konn petwòl. Ou konn kote te konn gen konfli? Antre lè zekip, ekip ki nan primati a, k ap bagay, ekip ki nan palè, yo chak rape ekip yo alòd. Se menm jan an m ap pwofite pandan n ap fè yon ti rapèl peryòd sa, ou di m poko prale non. M ap fè yon ti parantèz sou peryòd la. E pandan ke n ap pale de li a. Paske ou resevwa yon aktè 2004 yè la. Claude Joseph. Ou resevwa l. Li te, m kwè, m pa bon, m pa pral di nan ki mouvman l te ye, si l te nan 184, m pa konnen. Men se te yon aktè kòm yon lidè etidyan. Li bezwen defann prezans politik yo nan nouvo pouvwa k ap vini an, epi li lonje yon dwèt sou gouvènman 2004 la. Pou di, o wi, n ap mande teknokrat, n ap mande. Bon, mwen menm, m pa janm pale de gouvènman teknokrat. M pale de yon gouvènman objektif non patizan. Non patizan. Se sa k pou fèt la, e pa gon moun ki ladan l ki dwe vini kòm reprezantan de team, team Woody Sanon, team se sa nou vle, ou reprezantan Montana, ou reprezantan tèl pati politik. Ou vini paske w sòti de yon basen de konpetans, ou koni pou entegrite w, pou patriyotism ou, epi gon adekwasyon ant konpetans ou e pòs ou pral okipe a. Nou pa menm bezwen konnen si w sot nan pati politik ou pa. Paske w ka soti nan yon pati politik, epi ou se sa, ou reponn a tou sa m di yo. E lè w rive nan gouvènman, ou pa reprezante, ou vin sèvi la nasyon, ou vin reprezante Leta. Ou pa reprezante sektè, ou pa reprezante pati, fò bagay sa a pa fèt, se nan sa w ap pral vin tonbe nan deriv de pataj de gato a. Donk, li di gouvènman 2004 la se te yon gouvènman teknokrat ki, n ap di ke se teknokrat, se teknokrat, se teknokrat wi ki te bay franchiz pandan 3 zan. Pandan 20 tan. Monchè, ou di, se yon lidè k t ap pale. Se yon lidè ki gen yon pati ke l pretann se pati le mieux organisé, le plus moderne. Men, fò w antre nan Leta a, epi pou w ka di verite. Pou w ka di verite. M ap retounen fè emisyon sa a avè w. M bezwen moun ki vin di m ki franchiz ki te bay an 2004 la. A di e pa vre. Non! Ou di, lè pou l te bay, fòk se ta yon konsèy dè minis. Lè pwogram ke yo te rele pworèk, pwogram de relans ekonomik la. Pa rapò a tout dega ki te fèt sou biznis. Pa rapò a tout dega ki te fèt. Li vin kreye anndan pwogram pworèk la, vin gen pirèk, ki se pwogram densitasyon a la relans komèsyal, etsetera. M pa fin sonje sig lan. Yo envite, li te piblik. Youn nan agimantè, lè, se Henri Bazin, wi, ki te minis. Nou genlè bliye. E Henri Bazin, wi. Youn nan pi gwo minis minis dè finans, ekonomi e finans. Lè Henri Bazin ap agimante pou l, an konsèy dè minis pou l fè pwogram nan, sa l di? Li di, fò nou jwenn mwayen pou n fè relans, ensitasyon yo, pou n fè relans ekonomik lan, men fò n tire leson. An 86, pa rapò a tout dega k te genyen tou, e CNG an vide franchiz. Ki sa k vin rive aprè? Ou gen yon bann antreprenè, olye yo kontinye envesti ou kontinye enpòte, ekspòte sa yo t ap fè a, biznis vann franchiz la te rapòte yo plis kòb e te gen mwens risk, te gen mwens travay ladan l. Donk, nou pa ka antre nan bay yon antrepriz yon franchiz. Nou pral fè l, nou pral fè egzonerasyon, men nou pral fè l yon jan ke se pa yon franchiz nou bay antrepriz lan. E m sonje trè byen, l te ajoute, e nan bay franchiz lan tou, w ap vin kreye yon espès dabitid kay antreprenè sitwayen an pou l pa kontribiye ankò, pou l pa peye taks, pou l pa peye enpo. Donk nou p ap fè l konsa. Sètensi ke li fè, yo fè yon apèl a yon ansanm. Yo pa t menm bezwen fè apèl, gen yon pakèt ki te vini pote plent, men sa yo te genyen, men sa yo pèdi, men sa yo pèdi. Yo mande, yo mande konsta jij de pè, yo mande evalyasyon pèt la, e twazyèm bagay yo mande, bilan 2 dènye ane ke w te depoze nan DGI a. Sa vle di kisa? Gon yon òm dafè, li te evalye, tout moun te wè, yo fè 3 jou ap piye l. Pèt li te evalye a 10 milyon dola. So lè l deklare 10 milyon dola, lè y ale nan bilan l te depoze DGI, yo jwenn se 1 milyon goud li te peye DGI. Yo di, men kòman w fè yon biznis 10 milyon dola pou se 1 milyon w te peye? 1 milyon goud. Donk. Yo pa tou arete l? Donk yo di l, se oubyen w al peye DGI tou sa w dwe l, epi lè sa w ap benefisye de pwogram nan, oubyen e ou p ap ka benefisye. Misye te wè si l al peye DGI l ap koute l pli chè ke si l al nan pwogram nan, paske sa pwogram nan, katriyèm eleman pwogram nan te genyen, fòk ou pa t gen asirans non pou te benefisye de li. E donk lè w vin ap fè l, li fè l pou li reponn a 75 pousan de pèt la. Si w pèdi 100 mil goud, l ap reponn sou 75 mil goud. Kijan l reponn nan? W ale, w al fè, ou reprann antrepriz ou, ou reprann aktivite w. E ou gen yon kòb pou w peye ladwann. Pwotokòl dakò la se a FDI ki te fèt. Ou konnen FDI se de DRH li depann. Donk FDI, e lè kounye la, ladwann nan ba w bòdwo a, w al jwenn FDI, FDI peye 75 pousan an pou ou. Peye bòdwo a pou ou. Donk si kounye la ou te gen 75 mil goud o total, ki se 75 pousan de 100 mil goud ou pèdi an, ke nou t ap kouvri, 75 mil goud sa a, ou gen dwa rantre l nan taks ou te gen pou te peye a, nan yon sèl kòmann ke w fè, ou nan, epi pou yon peryòd de 2 zan. Men, Magalie, bagay sa gen 21 an wi, poukisa w kite 21 an pase e kounye a w pale l? Non, koute m di w, lè moun ap pale anlè, pale anlè, pou bagay k ap di nan peyi an, lè pou vin reponn chak bagay k ap di, les textes sont là, les rapports de la FDI, rapò trimestriyèl de FDI, tout piblik, rapò trimestriyèl Pworèk, tout piblik, franchiz ki genyen yo ke yo te bay yo, antanke franchiz apatman. Fò n pa bliye gon kòd dè envestisman avèk yon lwa sou zòn franch ki vote sou Aristide an 2022. Premye antrepriz, dayè, konpayi ki benefisye sou li, ki monte sou Aristide, se Codevi. Nan Wanament. Donk, e, men ou gen kòd dè envestisman an, Roudy, ki akòde dè avantaj enòm. Paske fò w stimile envestisman nan yon peyi e fò w atire envestisman etranje. Donk nan kòd dè envestisman, moun ki gen nan sektè touris, moun ki nan sektè atizanal, moun ki nan antrepriz agrikòl, moun ki nan ekspòtasyon e reekspòtasyon, yo benefisye, yo benefisye de franchiz, Roudy. E kòm kòd la te, 2 kòd sa yo, zòn franch e kòd dè envestisman, se an 2022, 2023 ke yo, e 2002, 2003 ke yo vote. Donk 2004, ou vin genyen, plis se konsa, ou gen Digicel benefisye, ou gen Marriott ki benefisye, ou gon pakèt, pakèt, pakèt antrepriz, men jiska prezan yo valab. Kowoperativ de pwodiksyon agrikòl yo, si yo enfòme, y ap konnen tout demach pou y al fè, paske ou gon CCI ki se yon komisyon entèministeryèl denvestisman, ki etidye lè dosye, donk yo t ap konn tout demach pou y al fè, pou y al benefisye de franchiz ki pral pèmèt yo stimile pwodiksyon agrikòl nasyonal la. Si w nan endistri de transfòmasyon, nan agwo-endistri, ou bezwen achte ekipman, kòd dè envestisman ayisyen an pèmèt ou enpòte yo an franchiz. E la, ou nan konpetisyon avèk kòd dè envestisman de la Repiblik Dominikèn, paske lè w ap voye manyen, voye pakèt ayisyen sa yo al pase mizè an Repiblik Dominikèn, fò w al gade chif yo. La Repiblik Dominikèn gen, ak kòd dè envestisman yo, se li menm ki lidè nan resevwa envestisman etranje. Li resevwa 4 milya, prèt 4 milya 700 milyon dola, pandan nou menm nou nan 100 milyon dola. Stòk total IDE la Repiblik Dominikèn, se 60 e kèk milya de dola. Stòk total la, se tout IDE ou akimile pandan dè deseni. Stòk total Ayiti an, se fli anyèl IDE Repiblik Dominikèn. Stòk total Ayiti a e 4 milya l ye. Sa vle di depi w ap resevwa envestisman etranje, de premye envestisman w a jodi a e 4 milya l ye, pa la Repiblik Dominikèn a 64 milya. Konprann, se pa yon kesyon de vin la, lidè politik, vin voye monte. Si w ap modènize, modènize jiskobou, pa fè, paske gen de bagay ki di sou 2004, m p ap reponn.